Resevwa l kounye a. Resevwa nan non Jezi. Nan non Jezi. Nan non Jezi. Nan non Jezi. Kounye a. Ann di ansanm, men mwen, men mwen. Men mwen. Repete mwen kounye a. Men mwen. Vin ofri, vin ofri. Alelouya. Lavi mwen, tout lavi mwen, Papa, vini resevwa mwen, resevwa mwen, resevwa mwen, nan Jezi. Di sispann viv pou mwen, pou mwen. Sispann viv pou mwen. Koulye a m ap viv pou ou. Di sispann viv pou mwen. Sispann viv pou mwen. Koulye a m ap viv pou ou. Ranmase fòs ou di alelouya. Ranmase tout kouraj ou di alelouya. Leve de men w anlè byen wo di alelouya. Di se Bondye pa m nan ki Bondye. Di se Bondye pa m nan ki Bondye. Ann ale di se Bondye pa m nan ki Bondye. Desann men w kounye a di Baal pa Bondye. Di dyab rasyal pa Bondye. Baka pa Bondye. Men se Bondye pa m nan Bondye. Di alelouya. Chita kounye a, chita, chita, chita. Byeneme, m ap di w yon bagay ki fò la maten an. Ou wè nan yon adorasyon, gen de bagay. Gen adorasyon, gen lapriyè. Èske m ka vle, èske ou ka pèmèt mwen m di w adorasyon pi fò ke lapriyè? Si w t ap poze m yon kesyon, w t ap mande m, kòman? Sa sèvitè sa a di, kòman l di sa? Ou wè lapriyè, lapriyè se afè pa w avèk Bondye. Lapriyè se afè pa w ke li. Lapriyè w se pou al chèche afè pèsonèl ou avèk Bondye. Lapriyè se chèche mwayen kominikasyon ak Bondye. Lapriyè se al kote Bondye pou desizyon w. Lapriyè se fè kèlke choz e ou trase yon bagay pou mande di Bondye siyen l. Men yon adorasyon, adorasyon pa pou ou, adorasyon se pou Bondye li. Amèn. Se li l manje. Se li l satisfè. Ou konn sa k bon ankò? Si w al chèche Bondye nan lapriyè ou pa jwenn li, jete w nan adorasyon. Si w ak pwoblèm ou pa ka rezoud li nan lapriyè, jete w nan adorasyon. Amèn. Li senp wi mesye dam. Li senp wi byeneme. Avan m ouvri Bib mwen, lè m li nan Ak chapitre 16 la, Pòl e Silas te gen desizyon pou l moute nan lye pou y al lapriyè. Epi rapidman, yo rankontre ak yon jèn fi. Jèn fi a posede pa movèzespri. Yo pètibe Pòl e Silas. Tousuit, ki sa ki rive? Pòl wè fi sa a pètibe nou twòp ak movèzespri sa a. Enben, Pòl di, O non de Jezi Kri de Nazarèt, movèzespri, mwen kòmande w sòti. Epi, yo vin konnen se Pòl e Silas ki fè travay sa a. Paske, movèzespri te sou jèn fi a, li te pèmèt, li rann jèn fi a, m kapab di manbo, rann li pase kat, rann li fè kòb. Men piske fanmi an tande kòb pa ka fèt ankò, yo chèche wè Pòl e Silas, epi pran li, jete yo nan prizon. Non sèlman yo jete yo nan prizon, bat mesye yo. Pòl pa al nan lapriyè, Silas pa al nan lapriyè. Amèn legliz la. Yon adorasyon mesye ap fè. Gade, m pa t la non, m santi apòt Pòl, Pòl t ap di, men mwen, wi, men mwen, m vin ofri w, men lavi mwen. M santi Pòl t ap di sa, lavi mwen, Papa, resevwa mwen, resevwa mwen, o, nan non Jezi. Nan non Jezi koulye a. Rapidman, piske apot Pòl desann li nan adorasyon lwanj. Epi, Letènèl pase pa anj la nan lè l t ap delivre apot la, epi kisa l fè? Li retounen, l pran paj la kòmansman, epi l desann kote apot Pòl t ap lapriyè. Sa k vin fèt? Gon tranbleman de tè ki sekwe prizon an. Bondye desann vin tande mesye yo nan adorasyon. Amèn. Epi tout pòt prizon sa, oh wi, si se te mwen m t ap kouri soti, men pa kouri soti. Lapè Bondye, depi Bondye pa pèmèt pou kouri soti, pa kouri soti. Amèn. Depi Bondye pa voye w, pa ale. Depi Bondye pa di w ale, pa ale. E depi w ale pou kò w, ou kouri soti, travay ki gen pou fèt la, li p ap ka fèt. Amèn. Rapidman, m toujou renmen pa fè dezòd wi. An nou ouvri Bib nou ansanm avèk mwen nan liv 1 Jan an. Nan liv 1 Jan chapitre, n ap pran chapitre 2 a. An n pran chapitre 2. M pa t vle vini pou m te abandone tèlman twòp, twòp, twòp bèl sijè k ap debat pandan tout peryòd yo non. M pa t vle. M pa t vle, m pa t vle. Men piske w konnen pati jodi a se yon lòt pati li ye, men m pa t vle. Men m pèmèt pou Bondye pèmèt apremidi a, evanjelis ke m pral tande a, e ke tout sa ke l va di nan pasaj sa a, ke m ta dwe di pou maten an la, li antre anndan m, li pran m, li ranmase m, e m pran m pote l nan vil kote m prale a, pou laglwa de Dye. Amèn! Si gen moun ki jwenn leson avèk mwen, se nan 1 Jan, chapitre 2, ann pran vèsè 9 la. Li ta bon tou pou n pran vèsè 10 la. M li konsa nan non Papa a, Pitit la, e avèk Lespri a. Si yon moun se pitit Bondye li ye, li p ap kontinye fè peche, paske pouvwa lavi ki soti nan Bondye a ap travay nan li. Si se Bondye ki Papa l, li pa k ap ap fè peche toujou. Vèsè 10 la. Men jan nou ka de pati pitit Bondye ak pitit Satan yo, depi yon moun pa fè sa ki dwat devan Bondye, depi li pa renmen frè li, se pa pitit Bondye li ye. Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou pasaj sa. Senyè, pafwa nou wè pasaj yo, Senyè Dye damou Pè, nou pa ka kouri sou yo konsa, men mande w tanpri Letènèl Dye, w a ban nou espri Letènèl Dye pou detay. Yon espri Letènèl Dye kòman pasaj la di. Pafwa nou menm nou wè l nan sans ke nou wè l la, pafwa se pa konsa w te di l, pa konsa w te enspire l pou te ba li. Men Seyè, si w vle jan w te enspire l la, ou pèmèt Seyè wa dè wa, jisteman ke se konsa pou n pale ladan l, e nou kwè kanmenm menm Dye n ap pale selon jan. Seyè, debati m de tout sa k mal, sa k pa bon, de peche ansyen m yo, tout sa m te di e fè lontan lontan. E jiska kounye a pandan m ap pale a la, m mande w padon pou yo, Seyè, w va padone m konsa Dye, nou pa nan pozisyon pou n kapab lonmen non w, se nan non Pitit ou Jezi Kris ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Bondye beni legliz la. Bay moun ki kote w la lamen, di l konsa, idantifye, idantifye idantite w. Di l sa ankò, di l idantifye idantite w. Yes. M vini pou m di w nan pasaj sa a, jiska mentenan, m ap swiv lemond, m ap swiv rezo sosyo, m ap swiv sèvitè e sèvant de Dye ki pa konn vrèman idantite l, ki pa konn nasyonalite l, ki pa konnen jisteman kote l sòti e ki kote li prale. Men nan de vèsè sa yo, pou maten an, jisteman, li ta bon pou nou pale enpe de idantite w. Amèn, legliz la. Izrayèl, dan lepòk ansyen, Letènèl te òdone, Letènèl te chwazi Moyiz, epi pou Moyiz ankò ta retire pèp Izrayèl 430 an ann esklavaj ann Ejip, pou retire pèp sa a nan esklavaj. Li pa t fasil, li pa t fasil, yo pa t dakò. Yon pèp chwazi, yon pèp make, yon pèp rekonèt, yon pèp ki sou zòd, yon pèp ki ankò pa t dikte Letènèl dèzame. Epi Bondye chwazi Moyiz, epi pou Moyiz deplase retire pèp sa a nan Ejip. Men, lè Bondye voye Moyiz, m ap swiv, m ap gade yon bagay, m gade m wè Izrayèl pa konn idantite l, li pa konn nasyonalite l. Paske si Izrayèl te konnen idantite l, li te konn nasyonalite l, nan pakou yo, nan tan, antre Lejip avèk latè pwomiz, se yon ti pakou ki te ka fèt an konbyen? An 40 jou, wi. Tande byen, an 40 jou, wi, yon ti pakou ka fèt an 40 jou, men piske yo manke, yo pa konn idantite yo, yo manke konn nasyonalite yo, yo manke konn kisa yo ye, ebyen, yo oblije fè wout la pou konbyen tan? 400 zan. Yo oblije fè l, yo oblije demola, yo pran pil tan nan wout la, gade, yo kondwi, paske pou yo ta pase la, pou yo ta rive la, bò plas la, la, bò pakè a la, Bondye oblije pase avèk yo, jous tou pre Fotoviale, li travèse, pase ansanm avèk yo, paske yo manke konnen idantite yo. Legliz, m vin di nou pou maten an, konnen ke jisteman ou pa sitwayen terès, men nou se sont des citoyens selès. Ebyen, si yon moun la, si son sèvitè ou sèvant la, li konnen ke jisteman li pa sitwayen terès, nou se sont des citoyens selès, la, se la nou sòti, se la nou prale, se la nou pral abite, se la ke nou pral pran tout rès, e m kapab di demisyon pou rès ke m kapab di konpozisyon nou, ebyen m di w ke nan sa m ap di w sa la, gen de bagay ke ou dwe aplike, gen de bagay ke ou dwe pran. Premyèman, pou yon moun pitit Bondye. Dezyèmman, pou afè, pou kapab gen koneksyon, pou kapab gen idantite selès ou, gen de bagay ke ou dwe fè. Kòman sa swiv? Ki mach ke l ye? Ki jan l ye? Apot la pale la, premyèman, ou ta dwe, premye bagay, mete w ansanm avèk frè w ki se renmen. Si yon moun nan pa gen renmen nan kè l, si yon moun nan li pa gen lanmou pou frè ki chita bò kote l la, si yon moun nan pa kapab gen konikasyon, m kapab di, youn avèk lòt, pou frè ki bò kote l la, li te mèt ap bay bèl son, li te mèt ap fè syèl la tonbe, li te mèt ap souke latè, li te mèt ap souke, li te mèt ap rele anmwe, chante glwa, alelouya glwa, sone, gade, sone zòn nan. Li tankou yon senbal k ap bat, epi pandan w al gade anndan li, pa gen anyen ki serye. Non, nou pa vle l konsa. Apot la ap di m la, si yon moun nan se pitit Bondye li ye, moun sa pa ka kontinye fè peche. Paske pitit pa Bondye a, li gen yon destinasyon, destinasyon pa li, se chak fwa l wè peche a, epi se kouri pou peche a, e chak fwa l wè peche a ta antrave l, se kouri pou li. Malgre apot Pòl ap di, chak fwa m deside pou m fè byen, chak fwa m deside pou m wè byen an, m wè nan fas mwen, epi kisa ki ap pwoche devan m? Se mal ki ap pwoche. Men m vin di legliz la pou maten an, chak fwa w pou mal la, se pa ka atenn lemal, epi se kouri pou lemal. E l pa fasil non pou kouri pou lemal. Li pa fasil pou kouri pou peche. Li pa fasil zanmi m. Pou ki rezon? Lè n al li nan pwofondè, e n ap li avèk mesye teknoloji yo, nèg yo k li an pwofondè, nèg yo wè si gon bagay ki pli dous nan lemonn antye, li rele peche, peche. Se li menm ki pi bon, e li menm ki dous paske lè w ladan l, li pa mande pou sòti ladan l. Men moun ki gen idantite selesyèl, moun ki gen idantite la dans le royaume de Dieu, moun sa pa ka kontinye viv nan peche. Amèn legliz. Pou m di w pou sòti ladan l, ou bezwen yon bagay ke pou fè. Lè m ap swiv nan 2 Samyèl, Samyèl, lè m ap swiv pandan wa David te genyen vrèman, Wa David se ti chèlbè sou wayòm li. Wa David ap mache sou teras wayòm li, byen chèlbè. Men gen yon jèn fi, gen yon fi, alelouya, ki pran pozisyon pou l ap benyen. Pandan l ap benyen, ebyen, m pa di w jan nan sans ke wa David wè l ap benyen an. Ebyen, kisa ki rive? Wa David gade, li wè jèn fi sa a tèlman chèlbè, tèlman pwòp, tèlman nan pozisyon. Wa David chèche konnen kiyès jèn fi sa a k ap benyen an. W ap gade pou wè kote ke jisteman m ap di w, kote w wè peche kapab retire idantite w. Kote peche ka retire w vrèman, pandan se te pitit Bondye pandan w pa al nan syèl, kote peche ka retire w ladan l. Wa David wè sa, epi pandan wa David wè sa, wa David chèche wè kòman, kiyès jèn fi sa ye, epi konsa k vin rive, alelouya, lè wa David aprann ke dirèkteman jèn fi sa, se te madanm Ouri ke li ye, e te madanm youn nan mesye jisteman ki fè pati sòlda anndan, ebyen tousuit, alelouya, David chèche konnen vrèman, chèche relasyon, chèche, m kapab di, yon pawoli avèk dam nan. Ou wè kote Satan pral retire idantite David. Men piske Satan pral retire idantite David, ou konn kisa k rive? Ou konn kisa k rive? David toujou chèche mwayen, posiblite pou li reprann idantite l ankò. Idantite a kisa l ye, byeneme? Kisa l ye? Ban m pran ilistrasyon ki pi bèl. Kisa l ye? Nou se son dè Ayi? Epi ki bò nou ye? Nou son tè etranjè. Brezil, e pa sa? Pa gen moun la k kapab di m li pi de ti mayi moulen ak zaboka l. Amèn. Pa gen moun ki ka di ti mayi boukonnen nan, ou pi de l. Amèn. Pa gen moun ki ka di m ke la, li pi de ti chokola, ba ti bagay, ti pen, gwo pen, ti noul. Pa gen moun ki ka di pi de la. Ou pa ka pi de la. Men lè w vin isi ba, lè w vin isi sa a, isi nan peyi etranje sa a, kounye a w tande yo di w, mayi moulen an li pa. Yo, ki kote w al achte li? Yo di w se manje ti zwazo l ye. Ou menm menm gade lè w pran l, ou kòmanse mete li. Lakay mwen menm, lè w tande nou fè l, nou bay brezilyen an. Brezilyen an di, mesye, o, kot mesye sa yo jwenn manje sa? Sa vle di ke ou pa ka pibliye idantite sa a, lapè Bondye beni legliz la. Ou pa ka pibliye, m kapab di w, ou pa ka pibliye kò w, ou pa ka pibliye l menm. Pou ki rezon ou pa ka pibliye l? Paske ou soti la avèk, m kapab di fòm sa a, ou pa ka pibliye l. Epi se de menm ke ou soti anlè avèk jan w soti a, ou pa ka pibliye l. Ou soti nan lesyèl, ou soti nan men Bondye, ou soti lakay Papa a. Paske nou kreye avèk imaj e resanblans de. Pou Satan retire vrèman idantite David la. David fon konbinezon. Epi n aprann se madanm Ouri li ye. Li fon konbinezon. Konbinezon li fè, li chache youn avèk madanm Ouri an. Epi touswit, kisa l fè? Li arive jwenn li ansanm avèk li, li kouche avè l. Nan kouche l kouche avè l, epi pou bagay la ka sòti, fòk bagay la sòti. Madanm nan rive ansent. Ayayay! Pou li ansent, jiska mentnan, pou David ka kouvri sa. David rele Ouri, li mande Ouri, gade, m konnen w fatige, m konnen bagay yo di, m konnen gade, w ap panse avèk batay la, w ap panse avèk lagè a, e nasyon an ale, gade, rapidman, al pran ti pòz, al kouche avèk madanm nan. Ouri di, gade, piske nasyon an nan batay, piske nasyon an ap redi, piske nasyon an ap pran kou, piske nasyon an, alelouya, anfas yon lòt nasyon, m pa ka kouche ak fi nan moman sa la, m pa ka al chèche madanm nan moman sa la, m pa ka al fè sa, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Ay, gade, David di, enben, pa gen pwoblèm, rete isi a, pase kèlke jou, ou va manje, ou va bwè, ou va descansa um pouquinho. Ou va chita yon ti moman, ou konn sa ki rive, byeneme? Tousuit, tousuit, David ekri yon lèt pou David ka kouvri peche a, pou l makiye peche a. Jounen jodi a, byeneme, ou konn ki sa fè? Legliz ki sa fè? Pou yo pa wè si yo fè peche a, yo pran peche a, yo pentire l, yo makiye peche a, yo foubi peche a, pou yo pa wè peche a. E kèlkeswa w ta foubi l, e kèlkeswa w ta makiye l, ou mèt ba l koulè koulè l ye a, an verite, pa gen sekrè kache li p ap devwa. Frè a pran peche a, l makiye l, li foubi l. Alelouya. Li pran, li pentire l an blan. Depi se blan l ye, papa. Depi se blan l ye. Li makiye l, pa gen moun ki ka konnen kisa l ye. An men m ap di w ke l ap sòti kanmenm. M vin di legliz la, m pa konnen, ou pa konnen m. M sot lwen, m pa konnen w bò isi a. Premye fwa m vin bò isi a, m di w, veye sòt ou yo, veye nan nwit, veye anba pyebwa, veye nan fènwa, veye pandan w ap sòti a, veye abiman w, veye kòman w ap abiye, veye zye w k ap gade, fè tout atansyon. Si e pa sa, ou ka pèdi idantite w, ou ka pèdi nasyonalite w, paske Bondye ap tann nou, paske nou gon nasyonalite tè selès, nou pa moun isiba. W ap wè Jan te di l, Je suis dans le monde, je suis dans le monde, mais je suis pas. Poukisa David arive wè Batcheba epi pandan l wè l, epi l tonbe bò li? Se paske jan l te wè Batcheba. M vini, sè m yo, sèvant m yo, ou konn gen rad ou ka pa, ou ka, ki pa pou ou pou mete? Gon kòsay ki pa pou ou non. Gon jip ki pa pou ou. Mwen gen youn kounye a ki fèt kounye a, olye yo bouche dèyè a, yo bouche devan. Kounye a yo kite dèyè a, yo bouche dèyè a, epi yo kite devan an. Gran ouvè, m pa konn kòman l rele. Men se yon dyab ki rele la sirène du Royle. Amèn. Gen youn menm yo fè li, yo bouche dèyè l, yo kite bouch sa a konsa. Epi depi moun nan leve kò li, sa yo pa pou kretyen. Tande byen, m ap vin di w ke, ou konn sa apot Pòl di? Apot di, apot di, malere pou yon moun ki ta koz yon pitit mwen tonbe nan peche. Amèn. Fidèl, jèn fi, madanm, fè anpil atansyon pou pa koz youn nan sèvitè Bondye yo tonbe nan peche. Akoz je l gade. Wi, je nou la pou l fè, pou l gade. Men abiye w, fè tout sa k posiblite pou abiye w, pou vin lakay Lesenyè. Paske je nou ap gade, e Bondye pa dakò pou pitit li yo tonbe nan peche. Lapè Bondye beni legliz la. E m di ankò, pandan apot la ap pale, apot la di konsa, nou pa fè pati terès, nou fè pati selès. Epi tout moun k ap komèt peche, e tout moun ki ankò ap kouve peche, tout moun k ap fè peche, moun sa yo pa pitit Bondye. La a, moun sa vin genyen kounye a yon lòt nasyonalite, moun sa vin genyen yon lòt idantite. Idantite moun sa a, ki sa l ye? Se yon idantite dyabolik ke l ye. Tout moun wè k ap kouve peche, m kapab di ke, ebyen nou konnen moun sa yo se idantite dyabolik. Nou pa vle l, e nou pa vle l, nou pa vle l ankò, e nou p ap janm vle l ditou. Pou ki rezon? Nou se sont des fils, nou se fils, nou se pitit Bondye. Men piske nou se pitit Bondye, gade, y ap tann nou nan yon ti moman ki pa twò lwen. Amèn. Y ap tann nou nan yon ti moman ki pa twò lwen. Au son de la trompette, pa yon vwa archange, les morts en Christ ressusciteront après. Ensuite, nous les vivants qui serons tous restés, nous serons tous transformés dans un éclair à rencontrer Jésus-Christ dans les airs. Ou konn kisa l di? Men pwomès la. Nan Jan chapitre 14 la, li di konsa, Mesye, m ale, m al fè prepare yon plas pou nou, mesye. Gade, mesye, rete, gade, mesye, rete nan lanmou, rete nan pèseverans, rete nan renmen, rete nan fè sa ki byen. Mesye, pa ret nan rayi moun, pa ret nan fè gwo pil, pa vin ke se ou menm ki bon, k ap montre kò w se ou k pi bon, e ou k pi pwofesè, e ou k pi bon, e ou pa kalite Dye, e ou ka preche, e ou ka dirije, se ou menm ki konnen, e se ou menm ki ka fè sa k ap fèt la. Non, si se konsa ke l rete l ye, ou wè kote m ale, mwen prepare plas la, ou p ap ladan l. E m vin di legliz ankò, egziste senk kouwòn nan yon ti moman la. Apot Pòl ap di, Rapidman, m ap kouri tankou atlèt, m ap prese vit pou m kouri, pou m rive kote m ap rive a. Men jiska mentnan, m poko atenn li. Men m ap fè tout efò pou m rive, pou m atenn kote m rive a, pou m met men m kote lè m va rive kote m ap rive a. Se pa lajwa m va resevwa yon kouwòn, kouwòn lajistis. Fè anpil efò, byeneme. Malgre anpil te ap tande mesaj, anpil te ap tande lapawòl, gen anpil moun ki pa sove san kouwòn. Gen anpil moun ki pa tonbe ala wont. Gen anpil, ala byen malere, se yon byen malere ka ye. Lè gade pa tande, lè twonpèt la sone, epi kretyen prale, kretyen prale rankontre Jezi dan lèzè, epi ale nan kote, epi n ale, epi lè sa, gen yon privilèj ke nou pa jwenn anlè a. W ap wè lè Jezi Kris parèt sou twòn nan, epi li va di, epi w ap rele lèzanj, lèzame, lè koral, sèvitè k ap chante isiba yo, koral lè jèn, lajenès, li va chante ansanm avèk zanj yo, li va viv tankou zanj, lè sa nou va chante nan pye Bondye, epi lè sa, n ap rale kouwòn nou, n ap jete kouwòn nou nan pye Bondye pou n adore l. Se pa yon mèvèy, men gen moun ki p ap, gen moun ki p ap, gen moun ki p ap krenn mwen, gen moun ki p ap jwenn kouwòn pou jete, pou kesyon tout moun k ap kouve peche, e tout moun ki pa gen idantite selès, nou p ap kapab. Kouwòn lajistis, kouwòn de jwa. Bondye pral bay kouwòn de jwa, kouwòn se li ye, kouwòn de jwa se pou tout moun k ap travay anndan legliz la. Les prédicateurs, les évangélistes, dyak, les pasteurs, la jenès. Gade, mwen gen anpil moun, mwen gen anpil moun ki abize yo, ki abize yo, pa vle travay pou Bondye. Gen anpil moun ki abize yo, pa vle fè lekti pou Bondye. Gen anpil moun ki abize yo, pa vle preche pou Bondye. Gen anpil moun ki abize yo, yo pa vle vin lave legliz la. Gen anpil moun ki abize yo, yo pa vle lave chèz yo. Yo wè sa tèlman rèd, sa tèlman ba. Gen anpil moun ki pa vle antre nan baryè la pou y al chèche. M ap di w kouwòn de jwa, se pou moun k ap fè travay, k ap lave chèz, k ap lave ban. Gade, se pi gwo travay, se pi gwo travay pou yon moun wè k ap lave atè a, k ap lave baryè la, k ap lave chèz la. Pou li, li fè fè pi gwo travay ke mwen menm ki gen menm mikwo sa nan men m. Pou ki rezon? Paske m gen yon istwa k ap pakouri. M ap tande anpil. E yon dam ki gen pi piti de 48 an, ki nan yon legliz, ki travay ap fè, travay, se bale legliz, e netwaye chèz, adan peyi nan, netwaye peyi nan. Men gon moman rive, laj li rive, pandan laj li rive, gen youn anndan legliz la k fè yon revelasyon, yo wè gon moun ki vin kote yo, yon granmoun ki di l konsa, gade, alelouya, mèt legliz la pral mouri, chèf legliz la pral mouri, chèf legliz la pral di adye, chèf legliz la pral di orevwa. Tout moun ap kriye, tout moun di pastè pral mouri, tout moun di pastè pral ale. Epi pandansetan, yo pran, gade, yo pran nan jòf. Pandansetan, m kapab di, yo pran, yo twonpe yo, yo konnen se pastè legliz la ki pral mouri. Demen si Dye vle ankò, menm moun nan tounen pa yon lòt ankò. Yo di ke mèt legliz la pral mouri, chèf legliz la pral mouri. Yo di moun legliz la pral mouri, moun ki responsab legliz la pral mouri. Epi touswit, tout moun al kay pastè a, y ap kriye, y ap jene, fè jèn, rele anmwe, rele anmwe, Senyè, pitye pou pastè, pitye pou pastè. Demen kou li jou, lè ale y al chache sèvant la nan dimanch maten, yo gade wè chèz pa lave, yo gade wè legliz sal, yo gade wè peyi pa lave, y ap mande kote entèl, kote sè entèl, epi sè entèl menm gentan ale pou letènite. Ey! Se kounye a legliz la ap di, sa l ye la? An! Se moun k ap pale legliz la, se li ki chèf legliz la. Moun k ap chanje ban yo, e li menm ki chèf legliz la. Epi pou n konnen ke, apot la di sa wi, moun ou wè pi piti nan mitan nou an nan wayòm syèl la, se li menm ki pi. Moun ou wè k ap pran plis pòz li a, nan moun k ap pran plis pòz li a sou nou nan, e li menm ki pi ba lakay Bondye. Amèn legliz la. Men di legliz la konsa ke, kenbe men w, kenbe men w, kenbe men w, pran men w, pran men w, pran men w. Men yon ti tan ankò, men yon ti tan ankò, nou prale, men yon ti tan ankò, n ap avanse, men yon ti tan ankò. Pou rezon, e legliz ke w ye. Se pa san rezon, nan Matye chapit 18 vèsè 16 la, Bondye di konsa, mwen menm men sa m ap di nou byen klè, men sa m ap di nou, ou menm ou se Pyè. Gade, ou se yon wòch pyè, e sou wòch sa a, sou pyè sa a, m ap bati legliz mwen. Gade, lanmò pa kapab gen pouvwa sou li. Menm si lanmò ta vin sekwe l, anyen lanmò pa ka gen pouvwa sou li. E m ap di w, menm si w ta rive dekapite, menm si w ta rive mouri, menm si w ta rive, gade, mechan t ap fin avè w, menm jan yo te fè l pou apòt yo, apòt Pyè, menm jan yo te fè l pou lòt yo, lòt evanjelis yo ki arive dekapite. Men o son de la twonpèt, o son de la twonpèt, oh, non, o son de la twonpèt. Epi lè sa a, ou konn kisa nou va kriye? Nou va kriye, O mò, o mò, où est ta vie? E sa nou va chante, O mò, o mò, où est ta vie? Où est ton aiguille? Ton aiguillon? Lè sa nou va di, lè sa Jezi Kris va di, An avan, sòlda Jezi. Epi nou ale, An avan, sòlda. Epi tout moun va ale, Pon, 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 pon. Epi nou ale. Byeneme, se yon bagay k ap bèl anpil, se yon bagay k ap bèl anpil. Se yon bagay k ap bèl anpil. Men ou konn sa k bèl ankò, apot Pòl di? Ou konn sa k bèl ankò? Non, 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 nan Korent chapit 14. Ou nan Korent 15 nan ale. W ap gade kisa k bèl ankò, sa k gou ankò. Apot Pòl di, tèlke pral rekonèt, nou youn pral rekonèt lòt. Nou youn pral rekonèt lòt. Sa vle di m gen dwa pa viv, m gen dwa pa gen sansasyon, m gen dwa pa gen je chanèl sa, m gen dwa pa ka renmen madanm mwen ankò, ou gen dwa pa ka renmen mari w, ou gen dwa pa renmen frè e jan w te renmen l an chanalite a. Ebyen m ap di w byen, ou pral rekonèt. Ebyen si m pa wè w, si m pa wè w, se ou menm k konnen. Si m pa wè w nan lye a, se ou k konnen paske gen de lye. Gen de lye. Si w pa wè m nan lye, premye lye a, konnen m nan dezyèm lye a. Amèn legliz la. E si w wè m al nan lòt lye a, m wè w nan lòt lye a, konnen nou te fè menm zèv. M pa vle pou pèsonn al nan lòt vye lye. Gade yo pral separe mouton yo. Yo pral separe mouton ak kabrit yo. Y ap mete kabrit yo agoch. Alelouya. Y ap pran tout mouton yo. Y ap mete yo adwat. M kapab di w, benediksyon pou moun yo. Alelouya. Fè pati mouton agoch yo. Men pou vèy la, byeneme, ou gade, fò w konnen ke idantite w pa terès. Fò w konnen ke idantite w pa sou tè sa a. Tout moun ki konnen, gade, tout moun ki konnen idantite sou tè sa a, yo toujou ap viv nan depanda, yo toujou ap viv nenpòt kijan, yo toujou pa bay pawòl Bondye valè, yo toujou pa bay legliz valè, yo toujou pa bay vin nan sèvis valè. W ap tande pastè a sòti la talè a la, e toupatou nan lemonn antye, w ap wè lè yo mete tit sou pye, moun nan p ap vini pou yo vin aprann lapawòl. Pou ki rezon? Pi devan, w ap jwenn yon moun ki di yo konsa, Men Jezi Kris menm bon ba la, yo menm y ap monte la, epi w ap wè legliz gangòle, epi y ap fè rankont avèk Jezabèl, yo ap fè rankont avèk Satan ledyab. Men, si w te vin Ayiti, si w te vin nan lapawòl de Dye, m t ap di w ke, lè yo ta di w men bon an, e pa t randevou sa m te gen, nou te gen yon randevou ki bò? Nan legliz, nan silans. Dans le nuit. Se la nou gen randevou. Epi byeneme, m ap di w byen klè, piske nou pa moun terès, ebyen abandone tout bagay terès yo. Amèn legliz la. Chèche kisa? Le royaume. Abandone tout bagay terès yo. Chèche kisa? Chèche le royaume. Paske tout moun ki chèche le royaume an premye pozisyon, epi Letènèl menm pral fè kisa? Tout rès bagay yo pral vini. Ou mèt kwè sa, ou mèt eseye sa, ou mèt kwè sa. Se sa l menm di, li kwè sa. Men an premye pozisyon, kisa k ouvri wout la, kisa k traktè k ap fè yo kraze tout wòch an? Se sa k traktè, kisa k gredè k ap kraze kout rak, k ap koupe tout pyebwa ki pou enpeche w pase a? Se lapawòl de Dye. Se li menm ki pou devan, epi pou kraze, pou l pase, epi pou l pa pase. Se le wayòm. Chèche le wayòm an premye. Men tout moun k ap chèche lòt bagay dèyè, w ap fin chèche tout lòt bagay yo, epi gon milye w ap rive, an verite se lapawòl ki pou etone yo. Amèn. Gon nivo w ap rive nan rak w ap rive a, devan wòch w ap rive a, se yon sèl bagay k ap etone an, li rele lapawòl de Dye. Nan Lik, n ap swiv wè Jezi, yo esplike nou de, yo esplike nou de chemen. Gen yon chemen, gen yon chemen okòmansman li tèlman piti, li byen etwat. Men gen youn nan isi, kòmansman l tèlman laj. Epi w ap gade pou wè tout moun k ap, ki pral pase pou yo rive anfas de chemen an, tout moun atire yo nan chemen ki laj la. W ap gade nan chemen ki laj la, w ap jwenn anpil bagay ladan l, gen travay, gen bèl fi, gen maryaj, gen manje, gen kòb, gen anpil byen ladan l, epi tout moun ka ouvè kò yo ladan l. Men sa k kòmanse a, ki entèratwa tou piti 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 a evanjelis li tou piti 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 ou konprann mwen avè di pa gen moun ki dakò pou yo antre ladan nan men se konnen yo pa konnen sa w jwenn ki kòmanse gen manje ladan depi nan pòt li a epi kou fin pase manje a devan li kòmanse fèmen li kòmanse gen pikan li kòmanse gen dwa moso bout tè kòmanse ladan men sa w wè ki tou piti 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 depi okòmansman Kou fin pase ti piti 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 kòmansman, epi lè w rive devan, devan kòmanse jwenn manje, ou kòmanse jwenn lapè, gerizon, ou kòmanse jwenn, alelouya, la glwa de Letènèl manifeste sa pwisans, ou kòmanse jwenn les anges du ciel, ou kòmanse jwenn vrèman la lion de Dieu, ou kòmanse jwenn vrèman la couronne, ou kòmanse jwenn la verite, ou kòmanse jwenn tout sa k bon yo. Levanjil. Li pa janm fasil. Levanjil la, li pa pou menm. Pa janm vin konnen pandan w vin levanjil, sitiyasyon w pral chanje. Pa janm vin konnen pandan w vin levanjil, wi, ou pral marye. Pa vin konnen pandan w vin levanjil ke w ap vin gen kay, w ap vin gen machin, w ap vin gen moto. Non, wi, Letènèl ka fè l. Men konnen ke ou vin nan levanjil, ou antre nan levanjil, ou vin antre nan yon pòt etwat, yon pòt fasil e ki pa fasil. Pou antre ladan l fò w blese, pou antre ladan l fò w fann, pou antre ladan l yo ka dekapite w, pou antre ladan l yo ka frape tèt ou, pou antre ladan l ou ka jwenn maladi, pou antre ladan l, alelouya, Satan ka pèsekite w jiskalyè ou fò, Satan ka jwenn maladi ka mete pye, anpil bagay. Ka jwenn ladan l, pa ka marye ka ladan l, ou ka vin ladan l, mari a ka vin leve kont ou, ou ka jwenn ladan l, mari a, madanm leve kont ou, ou kapab jwenn ladan l, pa ka fè pitit pa ladan l, ou kapab jwenn ladan l, fanmi an pa ka, gade, ou ta renmen fanmi an bon kote ou pa ka jwenn li, e levanjil la koz sa, e gen anpil moun m ap di w byen, se pa t koz levanjil la, se pa t koz levanjil la, yo ta fè sa k mal deja, yo ta fè sa yo vle deja, yo ta pran tout sa k genyen deja nan lemonn nan, yo ta pran afè moun, yo ta regle afè yo, men piske nou gen yon idantite selès, piske nou gen yon nasyonalite selès, Gen bagay nou pa ka fè, e gen bagay nou pa ka di, e gen bagay nou pa ka makiye. M pa kapab. Non, m pa kapab, byeneme. Lè nou ale, pou m fini, paske lè ale, nou pa fè dezòd. Ale, pou nou pa kapab. Jezi Kris di, a pa kapab pè. Gade, fè anpil pridan. Tan difisil. Men soyez sobre et sage pou venke a la priyè. E pandan se tan w ap lapriyè, w ap chèche laglwa Bondye, w ap chèche lapawòl de Dye, chèche pwisans Bondye, gen bagay pou fè pou veye tou. Antouraj ou. Amèn legliz la. Bò kote w yo. Fè anpil atansyon pou veye yo. Nan veye w ap veye a byeneme, epi chèche prezans Bondye. Chèche prezans Bondye. Chèche prezans Bondye. Pou ki rezon? Paske ou menm ou dòmi, Satan pa dòmi. Amèn. Ou menm wi, ou dòmi, Satan pa dòmi. Paske li la li menm jou e nwit, l ap chèche. Men plis kote l ap chèche. Se anba l ye, men nou gon moun li menm tou pa dòmi, jou e nuit, ki bò l ye li menm se anlè, epi l ap veye sou nou. Byeneme, m konseye w pou m di w, maten an, li lè li tan pou mwen menm ansanm avèk ou, jisteman pran konsyans. Li lè li tan pou mwen menm ansanm avèk ou chanje lavi nou. Li lè li tan pou mwen menm ansanm avèk ou, byeneme, fè tout sa k posib de depann de nou menm pou n retire nou nan sitiyasyon ke nou ye an. M pa konnen nan ki sitiyasyon w ye. M pa konnen nan ki eta w ye. M pa konn kòman w ap viv. M pa konn si w ap viv byen. M pa konn si w ap viv mal. M pa konn si w ap viv ak madanm ou byen. M pa konn si w ap viv ak mari w byen. M pa konn si w gen yon sèl madanm. M pa konnen si w gen yon sèl mari. M pa konnen, ou pa konnen si m gen yon sèl madanm. Ou pa konnen. Men m vin di w byeneme, m pa konn kòman w ap viv. Mesye, jèn gason, petèt ki kite mennaj, ki kite madanm Ayiti, m pa konn kòman w ap viv. Men m ap di w ke klè, kenbe banyè a fò nan men w. Amèn. Kenbe l si nan men w. Gen yon ti peryòd, yon moman k pral rive la, byeneme, se fèt banyè a pral rive. Paske gen yon gran ekran Letènèl pral pase tout kretyen yo. Gen yon gran ekran Bondye pral pase tout sèvitè de Dye yo e tout sèvant de Dye yo. Ou pral pale avèk zèv ou, ou pral pale avèk sa w te fè a, ou pral pale ak travay ke w t ap fè a. An verite, si w pa parèt avèk sa Bondye te pèmèt ke pou parèt la, ale, gen yon moman, gen yon bagay ke l pral di, li pral di men zèv ou deyò chyen, mwen pa konn. E a lèd wi byeneme. Bagay la pral lèd anpil wi. Lè w vin pase nan gran ekran an. Paske, gade, si jijman ap kòmanse avèk nou menm ki anndan legliz, nou pa bezwen mande w pou sa ki dèyè. Men sèl bagay, jijman kretyen an se ale o son de la twonpèt, ale kote Jezi Kris, epi parèt. Jezi pral di, bon e fidèl sèvitè, men plas ke m te prepare pou ou a, men tout sa ke ou t ap tribile sou latè pou maladi, pou mwen menm, ou te resevwa maladi, pou mwen menm, ou te pran pil grangou, pou mwen menm, ou te pran pil imilyasyon, pou mwen menm, ou te pran di, pou mwen menm, ou te viv lwen, pou mwen menm, ou t ap viv anpil di, pou mwen menm, ou pa t abandone m, pou mwen menm, ou te nan lapriyè, pou mwen menm, ou te vin legliz, pou mwen menm, etid la, pou mwen menm, ou te fè tout sa byen. Bon fidèl e sèvitè chita la. Men gen youn tou pral di, Wet kò sou mwen, mwen pa konnen w. Amèn. M pa vle di sa pou okenn jèn fi la, pou okenn jèn gason. Tout sa ou konnen ki pa bon pou moun sèvi, pa sèvi avèk li. Amèn wi. Tout sa ou konnen ki pa bon pou kretyen itilize, pa itilize yo. Tout sa ke Bondye revele w pou n pa sèvi avèk yo, pa sèvi avèk yo. Tout sa nou wè lòm, lòm, lemond renmen plis, yo ka tiye moun ladan yo, y ap fè mal ladan yo, pa renmen yo menm. Amèn legliz la. Pa renmen yo. Fò w apa. Lè w nan travay ou apa. Pawòl ou dwe diferan ke lòt la ki pa konn Bondye a. Amèn. Ou pa, li pa gen dwa bay blag li, epi ou menm pou ap nan blag ou. Sitou jounen jodi a, m pa konn si bò isi a konsa tou. W ap wè sèvitè de Dye a, li rive, de sèvitè de Dye yo, yo rive ansanm, yo rive nan travay la, epi nèg la di w, yo, sa k ap fèt frè m? Ok, ok bro. Kote langaj kretyen sa a soti yo? Se byeneme, lapè Bondye men. Amèn. Sèvitè de Dye a di w, bro, Rastaman sa k ap fèt? Kore m. Sèvitè de Dye. Non, sa yo pa bon. Tande byen, sa yo pa bon. Sè mè byeneme, chè frè e sè, lapè Bondye beni nou. Kòman sware a te ye? Tout bagay anfòm? Anfòm avèk Jezi. Amèn. Amèn legliz la. Ann retire tout vye detay lemond nan san nou ki ka anpeche nou lè kout twonpèt la sone, lè Jezi fè kout leman l lan, pam! Epi pou nou ka ale jwenn bò kote Bondye, rankontre l anlè. Ou konnen gen de vye bagay ki ka koz ou lou. Konprann mwen? Aplikasyon de vye mo rasta, de vye mo lemond, de vye mo payen, li ka koz ou lou wi. Lè twonpèt la vin, ou ka baw! Ou ka epi gen moun ki pral lejè tankou pay. Ou wè gen moun k ap lou, gen moun k ap lou, yo ale. Epi nan lou ou ka tou rete wi. Paske se anba je wi konsa. Anba je, pandan yo fè nou fè baw! Epi sone, epi tout moun ale baw! Epi ale ale nèt. Ale ale nèt. Men nou gen pou n vin retounen. Pou nou vin patisipe avèk Jezi Kris pandan 1000 an, pandan l desann. Pa bliye, lè sa a, se pa lajwa, men nou pral desann sou Mòn Olivye avèk legliz. Jezi pral desann epi pou n patisipe. Li va bèl anpil. M vle pou tout legliz la la. M ap make figi tout moun la. Si m pa retounen bò isi ankò, men pou m wè w la. Amèn! E si m pa wè w, m ap mande pastè, m ap mande sèvitè, kote sèvitè a? M pa wè sèvant la non. Sèvant ki te gen maskara ble a, jòn blan, m pa wè l non pastè. Kote l ye? E lè sa pastè, ou pa gen okenn rankont ak l non, m pa wè l. M pa konnen si w pa wè l la, konnen li lòt bò a. Amen, legliz la. M ap di kote sèvitè k ka jwe kibòd la, sèvitè k ka jwe batri a, pastè ki t ap dirije a. Kote l, pastè? Pastè a pral di, men li, men li, men li, men li, men li. M ap make nou tout la. Si m pa wè nou, si nou pa wè isiba ankò, nou pa wè an. Bay moun kote lamen. Di, si nou anwo. Bay, bay, bay lamen. Di si nou pa wè isiba ankò, nou pa wè. Di l ankò, di si nou pa wè isiba ankò, nou pa wè. Si nou pa wè isiba ankò, nou pa wè. Si m pa tounen isi ankò, nou pa wè. Depi m pa tounen vin preche isi ankò, nou pa wè. Gras Bondye beni w.